E bon, se mwen menm Jimmy Quentin nan kay la. E m salye tout moun, tout pastè, tout lidè, e tout chantè, tout mizisyen. E yon ti konsèy m ap bay tout pastè. Lè w se yon pastè, ou sipoze gen plis sajès. Lè w se yon pastè, ou sipoze gen plis sajès. Nan sans m di lè w se yon pastè, ou sipoze gen plis sajès. Ban m rive. Wa Salomon, antanke yon lidè, li te di Bondye, m bezwen sajès pou m dirije pèp la. Lè l di Bondye bezwen sajès, se yon fason pou l ka mennen pèp la nan volonte Bondye. Sajès se yon fason pou l ka mennen pèp la selon volonte Bondye. Nan dosye Choubou avèk pastè Gregory a, lè n gade Choubou t ap fè yon nan èpòt, li t ap fè yon, m te di son, sa n ka di sa yon lakòlèt, li t ap kolekte lajan plizyè moun pou l ba yon ti gwoup choubadou nan èpòt la. Pastè a te poze sou sa. Jan l abòde sijè a, manke sajès. E nan dezyèm video pastè a fè a pou mande padon an, an nou padone pastè a, men n ap mande pastè a pou gen plis sajès. Pwochèn fwa, pou l ka abòde sijè sa mye. E konsèy pa m pou pastè a, lè w jwenn nenpòt moun, nenpòt moun te a, te mèt te Choubou, whatever, nenpòt moun li te a, jwenn yon sitiyasyon k ap mande. E nan, kòm nou nan ka Choubou, an ka si ta Choubou ta nan yon sitiyasyon konsa, kòm yon ikon, yon gran atis, yon gran vedèt, number one, ta nan yon sitiyasyon konsa, e si ta yon moman favorab, pou te di Choubou, m se yon pastè, men telefòn mwen, kòm mwen nan yon sitiyasyon, w ap mande, m vle ede w. Ou fè chanj telefòn a Choubou. E menm si moun nan pa ta gen telefòn, ou di ban m al achte yon telefòn ba ou, pou m ka gen kontak ansanm avè w. E menm kote a, ou ta ede moun sa, moun sa se yon chantè ki trè koni, ki gen yon popilasyon dèyè l, moun sa ta vin konvèti nan legliz ou, konn konbyen nanm ki te ka vin follow moun sa vin nan legliz ou, konn konbyen moun te ka vin konvèti apre moun sa, se sa k met plis sajès. Amèn.